se yon ti jistis. Tankou nan tan Kris, sa sèlman nou mande, se yon ti sakrifis. Se yon ti sakrifis. Ayisyen ki pati, Ayisyen ann Ayiti. Yon sèl kò, yon sèl fanmi, yon sèl peyi. N ap mande, n ap mande yon chans. Kòmanse Wanament pou n fini Jeremi. Lapè n ape mande. Oh yeah. Peace, unity, and love. That's all we need. An nou fè li souri, fè l bèl kon flè lili, awoze l pou l fleri, pou li pa janm mouri. Yeah, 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 yeah. Pa demoli sa ki deja bati. Okontrè, an nou konstwi sou li. Konsa, konsa, peyi ta va grandi. Non, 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 non. Si yon jou ou ta leve pati, pa janm bliye kote w soti. Ayiti nou renmen, Ayiti fò w ede li. Ayiti, yon chans. Ronaldo an tèt, se Ronaldo ki kapitèn ekip lan e Bruny kapitèn tou e ekip ayisyèn nan. Se Bob on dirè, se Bob ki kapitèn. Se le plus ancien nan ekip la, après Kafou, comme Kafou pa la, donk ça lui revient d'office le capitanat de l'équipe. C'est dommage que par exemple nou pa wè les éléments tankou Dida nan gòl la avèk Kaka ke Gina se refize bay. Se ta la dilijans dè klèb bay jwè foutbòl yo, lè yo mande yo, men apati de moman ke se yon match ofisyèl, tandis ke bon, Milan an plèn preparasyon de presezon, li jije ke li kapab bay jwè yo pou yon match konpetisyon, e pa pou match amikal la, se ki fè donk ke nòmalman, Dida, Sa, e genyen dè konfeti wouj e ble, jaune e vert, e balon sa yo, yo pral lanse yo sètènman, paske se sont des ballons gonflés à l'hélium, e jaune e vert, epi blan nan mitan yo ki relye yo petèt, e ble e wouj pou ekip ayisyèn nan. La justice sociale est le véritable nom de la paix. E mwen kwè ke gen jistis sosyal, yon rechèch de jistis sosyal o Brezil k ap kòmanse avèk Lula, gouvènman Lula a. E dizon ke vrèman, yon veritab maryaj politik e spò k ap fèt jodi a la, paske il faut pas se leurrer, il y a beaucoup de politique dans ce match, frérot. A dezyèm epi li trè difisil pou pale de son e limyè, petèt la lumière du jour. Son e koulè, nou gen sa nan stad la, e koulè ki ap domine, se vè, se jòn, se blan, se ble, wouj. Donk se yon bèl fèt n ap viv la, Pepe. E malerezman, Pepe, nou pa ka kenbe lè match la, nou pa ka, le temps suspend ton vol, nou pa ka di sa, Pepe, men gen de ti kote nan stad la ki poko plen, alò ke gen liy graden an ki aparaman rive jis nan fakilte de medsin, e gen kèlke ti twou vid sou lagòch nou la nan graden an, men nou ta espere ke mesye yo aktive pwosesis la un petit peu plus vite pou ke nou kapab jwenn yon stad plen vrèman ki diy d'un tel événement. Wi, paske la nou wè ke plas ble yo, syèj ble yo ki nan ang nò lan. Alò, n ap swiv kisa ke anonsè la ap di yon ti moman. Nou wè Teixeira ansanm avèk prezidan federasyon an. E se, mwen kwè ke genyen tou, anfen, sekirite, e y ap salye kounye a la, e jwè brezilyen, jwè ayisyen yo. N ap gade evidaman Ronaldinho qu'on ne présente plus. Ronaldinho ki avèk yon kado, nou wè Parreira bò kote li, Roberto Lobo, Mario Lobo Zagallo, e premye sou ekran a goch lan, se Vasconcelos, e Moacir yo rele li presizeman, ki se preparatè fizik ekip sa. E on se plaît à dire que aprè Parreira, se premye gran preparatè fizik foutbòl brezilyen an, Moacir. Epi nou wè Bob Carlos ki kapitèn ekip Brezil la. Avec l'absence de Cafu. Le grand rapprochement des sports, Bébé, sa k ta di gen une semaine de ça, nou ta wè Roberto Carlos en chair et en os nan stad Sylvio Cator. La, nou. pou piblik ayisyen wè l devan lakay li. E se pa nou li ye, epi nou pral gade l nan kèlke enstan k ap evolye devan zye nou. C'est le miracle et la magie du sport. Alò, youn nan bagay ke kanmenm reyalizatè yo fè ki bon, e nou wè jwè brezilyen yo kenbe mayo e balon ble e wouj yo, gen se Edou ki te gen yon grap nan men l, li lage pa l la, e nou wè Belechi lage pa l la tou, epi ayisyen yo kenbe e balon vè e jòn, nèg yo kòmanse annuiye petèt, Belechi lage ankò, e Roger lage pa l la tou, Roger jwe nan Palmeiras, e kiyès ki kenbe ankò, yo, bon, ayisyen yo kòmanse lage pa yo a tou, jòn e vè e ble e wouj pral ranpli stad, syèl stad Studio 14, e nou wè Ronaldo k ap prepare l, ki avèk 2 timoun bò kote li. Li pral lage grap ki nan men l lan avèk 2 timoun ki abiye avèk mayo UNICEF. E Ronaldo retounen, pral genyen petèt evidaman foto, wi. Nou poko gen foto paske nou poko wè fotograf yo. Gen yon sòt de vire tounen ki fèt. Jistis sosyal, se non lapè. Yo pa bezwen mete, yo pa te bezwen ekri C a avèk CE paske pa genyen C nan kreyòl, se CA si w bezwen fè ch. Alò, jwè foutbòl yo ap salye, jwè brezilyen yo ap salye jwè ayisyen yo. Vwala, nou wè tout Edou kounya ki salye ti Coriolan, Edou vire. Men kounya Ronaldo ap salye kapitèn nan. Bon, jeneralman, tout jwè foutbòl renmen timoun. E ou gen dwa, pa egzanp, si w swiv chanpyona sid-ameriken yo, depi ekip yo ap monte teren an, gon kolonn timoun ki presede yo, k avèk yo, abiye menm mayo ke yo, pou al fè foto. Ou wè sa o Meksik, o Chili, an Ajantin, o Brezil. C'est le culte des enfants, epi se nòmal, piske se yo menm ki avni spò a, donk fò plis, pi bonè ou entegre yo, plis ou gen chans ke pasyon an kontinye lakay yo e ale le pli lwen posib. Wi, il faut donner l'exemple. Il faut donner l'exemple avèk donk timoun yo ki gen okazyon rankontre tout grand star sa yo. Se pa bagay k ap janm sòti nan lespri yo. Li ekri avèk donk yon bagay de manière indélébile. Wi, se li pa prèske, li flanban nèf pou pelouz lan e li byen repare, nou pa konn kijan anndan ye, men sa nou wè an, jan yo fè piblisite yo, grann pankat ke yo mete, nèspa, o somè de graden yo, nou kwè ke li vrèman yon bèl travay. E la n ap gade ekip ayisyèn nan avèk Gabard Fénelon, nou wè Bruny Pierre Richard ki trè dekontrakte, epi arbit ke yo seleksyone pou fè jij de liy nan match la, piske arbit santral la se yon brezilyen ke li ye. E nou wè Belechi ki se aryè dwa nan ekip foutbòl la. Nou te gen anpil rezèv sou Belechi, men finalman se misye ke Parreira ap fè konfyans lòske Kafou pa disponib. Se jwè brezilyen yo pou nou montre, se pa Bruny pou nou montre. Se jwè brezilyen yo pou nou montre. Vwala Ronaldo kounya. Ronaldo ke n ap gade a nou wè l toutan nan televizyon men kounya se Pòtoprens li ye. Li pa lòt kote, Ronaldinho. Aprè Fernand Moukano nou pral wè Edou a Lyon, Olympique Lyon. Alò, brezilyen yo konn gen dèfwa yon eksè de modesti. Nou fè misye konpliman pou yon kou fran li te fè kont Munich. Epi misye di a c'était la chance. Vwala Edou. E prenon li se Eduardo, gen anpil, tout nèg ki rele Eduardo o Brezil yo ba yo ti non Edou. Nou konnen se nan sa Brezil fò. Dizon ke nan mitan teren an ke nou te anonse a. Aprè match la, petèt ke nou ta kapab mande Brezilyen ki la yo, èske òkès nou an te byen entèprete im nasyonal yo a? Mwen panse ke yo trè dan la nòt e trè dan la gam. Petèt ke yo manke yon ti pe de rezonans, men mwen panse ke yo egzekite l, m pa di a la pèfeksyon, men trè byen. Men im nasyonal ka se long kanmenm, mesye. Wi, wi, m twouve l long, epi nou pral tande kanaval la. Piblik la entone. Li 32 segonn, yo te di m. M pa t janm vrèman kwonometre l, men yo te di m 32 segonn yon jou. Nou genyen yon zanmi, konfrè, k ap viv Ozetazini Damerik di Nò, ki avèk nou, Julio Midy. Julio, enpresyon w, sansasyon w jodi a la nan fèt sa a? Bon, toudabò, n ap di ke nou konsidere nou kòm yon moun ki gen anpil chans, lefèt ke nou temwen okilè lan gwo fèt boul sa a. E jan Philippe t ap di talè a, gon seri de dat ki make l'histoire de notre football. Ebyen, nou kwè apati de jodi a, 18 out, ebyen, li rantre lan anal la, paske chak lè moun ap sonje, se te le 18 août 2004, pou la premyè fwa, seleksyon A Brezil la te rantre nan yon peyi ki gen 200 zan degzistans, ebyen, 100 tan depi l ap fè foutbòl. Nou kwè dat sa a, se pa yon dat yon moun kapab bliye, kèlkelanswa repwòch, kèlkelanswa enpèfeksyon ki genyen. Jan Philippe t ap di l la, bon, sa yon ti jan deranje m tou, paske jiskaprezan, gen yon gwo absan, nou kapab di, lan dekò la, se ke stad la, li poko janm full tankou yon ze. Jan nou t ap viv evènman, e nou viv li lan epòk Concacaf, nou viv evènman epòk Concacaf feminen, men nou panse ke se menm evènman sa n ta gen pou n viv jodi a o pwendvi foul, e n ap lanse ankò pou responsab yo ta vrèman fè dilijans pou stad la kapab plen tankou yon ze pou n gen yon espektak ki sòti de lòdinè. E Brezilyen yo fè foto ofisyèl match lan, se la tradisyon, se toujou konsa, la poz ofisyèl e ekip ayisyèn nan poko fè foto pa l la, on dirait il faut que cela se fasse, tandis que nou wè Descollines ap bay lapawòl la e avèk on vag k ap fèt e moun yo ap fè vag lan, Philippe, se on bèl spektak. Effectivement, puisqu'ils sont là depuis ce matin, c'est un moyen de se défouler et de chauffer l'événement tout. Puisque plus nous chauffer l'équipe haïtienne la, plus nous pouvons mieux résister, puisque en principe, sur le papier, il y a quand même une grande différence footballistique entre le Brésil, champion du monde, et Haïti, numéro X dans le classement de la FIFA. 93, je veux dire. Merci. Mais en tout cas, c'est pas ça qui est important, c'est la confrontation et comment l'équipe haïtienne va comporter sur le terrain pour que li fait face à un tel adversaire. Il y a beaucoup de fraternité entre les joueurs, beaucoup de communion. Voilà le match de la paix maintenant. Les deux équipes qui s'entremêlent pour faire la photo souvenir. C'est génial, voilà. Et le public qui participe aussi. Tout le monde rend compte que se yon fèt li ye. Donc, c'est du spectacle, se sa nou mande. Belle phase de jeu, bel échange, belle combinaison. Et moi, je crois que l'équipe haïtienne va montrer à la hauteur. Et s'il pas à la hauteur, Brésil a forcé à la hauteur. Wi, Ronaldo avèk nimewo 9 li. E pèp la kontan. E foto ant Descollines e Ronaldinho. Descollines rezèv nan match la. E nou wè kapitèn nan ki pral jwe an Bruny nan foto a tou. Alò ke l te sou teren ap chofe. E la, aprè Ronaldinho transfòme. Wi, wi, paske Ronaldinho pral an pas li. E Ronaldinho, vraiment le dernier artiste qui nous reste, puisque li menm li gen 24 ans et que se Jay-Jay Okocha gen 32 ou 33 ans déjà, Zidane 32 ans. Vraiment, cet artiste qui nous reste, fòk nou pwoteje l le plus que possible. Nou espere ke malè p ap janm rive l. Voilà, en quelques secondes, nou pourrait dire du coup d'envoi, mais Papi, se yon abit ayisyen k ap dirije match la. Non, se yon abit brezilyen. Ah bon? Wi, misye se yon brezilyen li ye. Se pa nou. Non. Gade nan sant teren an la, Ronaldo avèk Ronaldinho, Roro, jan yo rele yo bò isi a. E nan mitan teren an, nou wè Pernambucano milye dwa, Roger an 10, e Edou a goch kòm demi goch, epi Gilberto Silva kòm medyen defansif aksyal pou kont li. Epi dèyè a, nou wè Belechi ki bò kote tribin ofisyèl la. Kounye a, se Ronaldo ke n ap gade ankò la a. E Ronaldinho bò kote li. E nan defans santral la, Hwang, ke nou te wè anpil pandan Copa America a. E evidaman, ki te gen yon gwo sans de l'anticipation, Philippe. Sa a, se pa yon bagay ki pa. C'était une des grandes satisfactions brésiliennes. La preuve, il est retenu maintenant dans la sélection des. C'est pas des A prime, kounye a, se A kounye a. Sa se bon A. Èske nou kapab di ke Brezil konsidere ke Ayiti pi fò ke Lajantin, puiske li pa t bay tout gwo armada l la, epi jodi a l bay tout gwo, anfen, se prèske tout gwo armada a. Bon, dans le Évidemment, on plaisante. Contexte du match, PP, c'est que lè Brésil soti isit la, li gen yon match k ap tann li, m kwè se la Bolivie ou l'Équateur, non, la Bolivie, donk ki konte pou éliminatwa Coupe du Monde. Donc c'est une revue d'effectifs pou ke ekip la mete kò l au diapason. Se balon pou Edou de la part de Pernambucano. Edou jwe pou Bob Carlos. Bob fè l anndan, la pas nan laks kote yo jwenn. Nou pran balon an, Ti Guillaume, Stéphane Guillaume jwe a Bruny, Bruny sòti balon a goch, li jwenn Dorcelus, Dorcelus pou li fè pas la an avan, la déviation de Ulcena, men se Pernambucano li jwe li, Roger fè pas la pou Edou, Edou konsève, Edou fè pas, woy, men pas m pa vle yo, li sòti l sou kamarad la, Belechi, Belechi kontwole l malgre rebon an te lwo, men nou reprann balon an, balon pou Monès Chéry, bon jwè foutbòl, Monès, Monès fè pas la an avan trè byen, Makeròl pati, èske l ap gentan jwe li? Non, Bob, Bob gentan rive, e Bob fè pas la an retrè pou Jules César, Jules kontwole avèk pye goch li, li jwe pou Wang, Wang, Wang toujou, Wang avanse, make pa ki? Make pa atakan pwent ekip ayisyèn nan Telamour ki fè fot lan e se yon kou fran an favè de ekip brezilyèn nan. Entelijans Wang se yon bagay fantastik, li wè jwè ayisyen ap vini a tout vitès epi li kite teleskopaj la fèt pou l benefisye de fot la. Li stope apre li frape. Ekip ayisyèn nan nan kan brezilyen yo, defansè yo pa vle rive twò wo. E la passe en retrait de Bob pou Jules César. Jules jwe pou Wang. Wang pral kontinye pou Belechi. Alò se Belechi yo di yo menm. Belechi pouse balon an avan, yon long passe. Intervention de la tête de Bruny pou Monès Chéry. Monès fè fent lan. La passe en retrait de Coriolan ki rate li. E se move kontwòl. Nou kwè ke teren ap jwe la tou. Edou rate li. Balon de Coriolan. Coriolan jwenn e milye dwa se Maxwell Gratien. L ale vit, li santre, dégagement de la tête de Roque Junior. Yo reprann balon an, la passe de Gilberto Silva, on passe en avant. Il faut pas ke ekip ayisyèn nan kwè twòp ke l ap domine pou l jwe nenpòt ki jan. La passe en avant, byen jwe balon pou, atansyon, Ulcena, Ulcena fè pas la, men mal kontwole, mezantant ant Ulcena e Marc Hérold Gracien. Balon an sòti an touch, la touche pour les Brésiliens. Pour le moment, ekip ayisyèn nan plis ap jwe ke Brezilyen an pou le moment. Nou ap gade ke jwè, gadyen ayisyen poko janm touche yon balon. Ronaldo ak Ronaldinho poko janm antre reyèlman nan kan ayisyen yo, men jan w di a, se ka rale ap rale w pou yo lolo w tou, li ka ekstrèmman danjere. Balon an retrè pou Monès Chéry. Monès fè pas la pou Bruny. Bruny jwenn aryè santral Jean Jacques ki te antre donk. Jean Jacques Pierre. Jean Jacques jwenn Monès. Monès. Monès kontinye. Monès jwenn twou an. Balon an vit. Li pa gentan sòti. Wi, li sòti. E Dorcelus pa gentan jwe li. Balon an sòti sou bèl pas Monès fè. Dorcelus pa gentan jwe li. E se donk yon defans santral konstitye de Jean Jacques Pierre e de Bruny Pierre Richard ki ap jwe match foutbòl la an defans santral avèk mentnan Belechi an retrè pou Wang. Wang kontinye l sou Belechi. Belechi jwenn Pernambucano. Pernambucano pa al dèyè l, pa al dèyè l la. E balon pou Gilberto Silva. Gilberto Silva, li fè pas la pou Edou. Edou jwenn Ronaldinho. Ronaldinho, li kontwole l epi fè pas lan. Kote li jwenn kiyès? Se dwòl Roque Junior. Ronaldo fè drib lan, li tonbe, li fè pas an retrè pou Roque Junior. Balon pou Edou. Edou fè pas la pou Roger. Roger kenbe boul li. Roger toujou. Roger fè pas la. Men pas m pa vle yo. Men pas m pa vle yo. Yo pral tiye nou la. Balon pou Belechi. Li mete bannann nan. Ou wè ke se pa sou yon teren natirèl ke l ye. Bannann nan pa antre. E se Guillaume ki fè kòmsi l ap kraze epi l fè pas lan. Delamou pa ka jwe l. Balon pou Bob. Bob jwenn Ronaldinho. Ronaldinho, li fè yon semèl pye goch, apre sa l fè pas la. Balon pou Gilberto Silva. Gilberto Silva jwenn Roque Junior. Bagay la kòmanse la. Wang. Wang pou Gilberto Silva, wi. Nou pran, nou pran. Woy! Bon, erezman, Roger mal kontwole balon. D'observation qui baille des illusions haïtiennes, surtout dans la moitié de terrain, dans notre camp. Surtout que Brésilien avec des avants de pointe qui pas très, très assidus au grand marquage. Donc, il est plus facile pour gagner le ballon dans la zone ça, côté marquage passif, pour avancer avec lui. Mais en tout cas, match a semblé réveillé puisque l'équipe brésilienne a commencé à attaquer. Ronaldo toujou ap gade teren an. Ronaldo toujou ap gade teren an. Balon an pou Edou. Edou fè l, Ronaldo fè apèl la, non, li pa t fè l nèt. Balon pou Gilberto Silva. Gilberto Silva, gason ekstrèmman janti. E balon pou mentnan Roque Junior. Ronaldinho, li mete pye l sou balon an. Li fè pas la sou Bob Carlos. Bob Ronaldinho. E atansyon, li fè pas la kanmenm. Balon de Edou pou Wang. Wang fè kontwòl translasyon an. Li jwenn Belechi. Belechi anfas de li Dorcelus. Li jwenn Roger. Une, deux, ce, aile de pigeon. Wi, nou pran gòl la. Non, nou pa pran. Trè byen Jean-Jacques. Jean-Jacques fè pas la pou Stéphane Guillaume. Stéphane, Stéphane vale teren. Make pa Ronaldo. Li fè pas an avan. Fè devyasyon an non jenòm. Li kenbe balon an. Balon pou ki? Ki fè drib la an retrè. Se Ulcena. Ulcena pou Jean-Jacques. Jean-Jacques pou Gabard Fénelon. E Gabard Fénelon, li pa t dwe fè pas la la. Belechi pral fè, men dezòd la. Li pa t dwe fè pas la. Li pa t dwe fè pas la. Le tacle, oh, li bon sou nou. Manti pa bon. Trè byen gòlkipè m. Oh la la, yo bon sou nou. Manti. Balon an al akote aprè ke Ronaldinho sot fè yon Zidane. Li ranmase tèt li de obstak ki t ap vini an. Malheureusement, Belechi s'est trouvé un petit peu déporté et n'a pas pu inscrire. Heureusement pour Haïti. Men n ap patisipe tou nan repriz la, puisque se TV Globo k ap montre nou li. Et Ronaldinho dans ses œuvres qui a enflammé le stade Sylvio Cator, ki plis, li pa vin nan fè Ayiti-Brezil, li vin nan fè de bèl foutbòl. E sa pou n evite kanmenm, Pepe, se ke defans nou an ap fè dè zerè, se yo k ap kreye bagay. Se bagay la sa, wi. Moun yo fò pase w deja, ou pa ka kouri ankò. Wi. Gade yon move plasman ankò la. Si n pèdi li epi tèt chaje. Balon pou Coriolan. Zo Coriolan avanse. Zo Coriolan jwe l pou Marc Hérol Gracien. Marc Hérol jwenn Zo Coriolan ankò. Zo Coriolan, balon pou Monès Chéry. Bèl jwè foutbòl Monès Chéry, méconnu à Port-au-Prince. Milieu de terrain du Don Bosco de Pétion-Ville. Balon de Jean-Jacques Pierre ki sot sòti la de manière élégante. Balon pou Bruny. Bruny fè pas la à gauche pou Dorcelus. La poitrine de Dorcelus. Dorcelus. Dorcelus an avan, li jwenn Thioulien. Belletti mete balon an an touch, la touche pour les Haïtiens. Bon, le Brésil a fermé les avenues, donc il n'y a plus beaucoup de solutions, sauf sur la droite pour l'arrière à droite. Voilà, c'est ça, mais tout de suite, l'équipe du Brésil va se replacer. Et puis, bon, marquage là bloqué. Maintenant, il faut pouvoir conserver ce ballon et qui est récupéré par le Brésil, qui va repartir à une touche de balle, un contrôle, une passe, une déviation. Et c'est ça. Et puis, il va sortir dans le marquage haïtien. Et puis, le Brésil va gagner ballon. Mais à part le terrain, èske tanperati a jwe nan match sa pou le moman? Ah, certainement. Et indiscutablement, inévitablement. Il y a deux facteurs qui sont un petit peu embêtants. C'est le facteur pelouse numéro 1, une pelouse pour le moins instable, avèk anpil kawoutchou k ap sòti, monte, desann, ki ap rann kontwòl e kous e devyasyon un petit peu plus difficile, et aspect température ki primordial. Jamè m pa sonje ke gen anpil match nan istwa foutbòl ayisyen ki jwe a lè sa. Jamè, jamè. Menm skolè yo konn rele yo pa vle jwe a lè sa. Balon pou Roger. Roger fè pas la nan ren teren an, li jwenn Gilberto Silva, Edou, Edou dezekilibre, chans pou li, balon al jwenn Hwang, Hwang fè pas la pou Belletti, Belletti ki jwe nan Barcelone kounye a, li fè pas la men Thully Romulus kontre, balon an sòti an touch, la touche est brésilienne avèk yon balon ke Belletti pral fè li. Ayiti ap jwe avèk yon sèl pwent veritab e se Telamour du Racing Club Haïtien. Attention, il est libre, Roger, très bien joué. E Coriolan e Jean-Jacques Pierre, li jwenn entèval la pou Coriolan, Coriolan, la passe en avant, yo te gentan al mete hors jeu an, e nou wè intelligence de jeu an, se Ponquet Junior ki te fè l. Oui, il a remonté, disons, en avant, pou avan pas la fèt, pou pèmèt ke avan-sant nou an nettement hors jeu. Men kòm y a la loi de l'avantage, ke Brésil te gen posesyon balon an, yo kite l jwe. Voilà, e se nou wè 2 kont 2 an k ap fèt la, Ronaldo fè yon ti sòti, yo ba l balon an, li fè bon kontwòl la, l ale, pas la kontre, balon pou Ronaldo ankò, ou pas kontre, bal kontre, nou pran balon an, Marquerolles Gratien, Marquerolles Gratien, Marquerolles toujou, li fè pas lan, entèvansyon de Hwang, antisipasyon an, misye, yo mèt tou rele l Hwang antisipasyon, balon pou Edou, epi l ale an avan wi, e Hwang, balon Edou, Roger, yo remèt li l, le football est simple, li eseye fè fot djanm nan, mwen eseye jwe l, oulala, trè byen Thurlien, li fè bon fent lan, li rive anfas e Belletti ki te retounen, la passe de Monès, balon pou, e vwala, balon Ulcena, Ulcena toujou, Ulcena la passe en retrait, balon Jean-Jacques, bon boul, ale adwat nèt, ale adwat nèt, li fè l anndan, balon Coriolan, Coriolan adwat, wi, li jwenn lateral dwat lan, atansyon, Stéphane Guillaume, non, e se Telamour ki pa arive kontwole balon an byen, balon de Bruini, Monès, atansyon, genlè se ble wouj brezilyen, Monès toujou, la pas, non li poko fè li, ale anndan la hors-jeu, la hors-jeu, yo pale w. Misye telefone pas la, depi anvan pas la rive. Défenseur a remonté epi il s'est retrouvé en jeu. Donk se pa. N ap siyale apre 15 minit de jeu, sèl okazyon de but reyèl, se okazyon brezilyèn nan, e pa gen anpil tir au but fèt. Wi, se sa. E se nou wè ke Parreira p ap chome paske l kanpe pou l pale. Balon pou Gilberto Silva. Sa yo rele nimewo 5 o Brezil la, nou di 6, paske yo di 6 an Ewòp tou. Balon pou Roque Junior pou Ronaldinho, pa kite l nan zòn demilitarize an pou kont li. Atansyon, Roger fè gran pon an sou Stéphane. Stéphane gentan rive, m kwè kònè. Ou konnen depi m di w kònè, mwen m pè mwen. C'est le premier corner de la partie. Premier corner de la partie qui sera tiré probablement par le numéro 5, m kwè se Pè Juninho Pernambucao ki pral, ki gen yon bèl vri, e gen yon bèl frap tou. Nou ka raple kou fran l yo ki ase danjere. Mentnan sou kònè, qu'est-ce que ça va donner? Li pito jwe l kout. Kout pou kiyès? Se pou Roger. Men atansyon! Oh, oh la la. Gòlkipè m jwe balon an. Avèk yon ti piwèt. Wi. Fè kont-atak la, fè kont-atak la, wi. Balon pou Telamour. Ba yo tan du Racing Club Haïtien. An fas de Gilberto Silva. Èske l ka pase? Fè pas la adwat. Mete de pye a, jonge de pye, jonge de pye. Bon, non, li twò prese. De pye Modeste Chéry an pase akote premye tir match la tout bon vre. Modeste Chéry du Don Bosco Pétion-Ville. Ba yo tan fè l'action qu'il fallait. Misye pati an pwent, li wè l pou kont li, li retounen an aryè, li pouse li, ki pèmèt ke dezyèm vag la gentan vin rive pou plase tir la. Se sa. Nou wè ke Ronaldinho ap sòti nan makaj la, l ale jis nan pozisyon dèlye goch. Men Roger pa reponn a apèl lan, li mete balon an an touch. La touche sera exécutée par laryè lateral dwa Guillaume, Stéphane Guillaume, men brezilyen yo entèvni, balon an te gentan sòti, non, wi li te sòti, c'est la touche pour Haïti que va exécuter Stéphane Guillaume. Èske pa genyen un petit peu trop de respect, compte tenu kanmenm si n ap gade jan match la ap jwe la, se kòmsi nou te kapab ap parèt ap domine match lan. Bon. Mwen di byen, mwen pran anpil prekosyon, hein, parèt. Non, nous avons fait illusion pendant à peu près 5 à 6 minutes et depuis, les Brésiliens ont mis leur emprise sur le match. Et ils mettent emprise de deux façons. D'abord, yo pa trè agresif nan jwèt yo a, yo pa fè anpil appel de balle en profondeur, yo senpleman kontante yo kontwole match. Se tou, anpeche nou ale pli lwen. Bon, Ayiti, se vre, gen des opportunités, surtout sur les ailes, men jiska prezan, Brezil bloke tout avni yo. Fòk ou ka wè sou aksyon sa a, menm si piti sa a trè fò, bal o pye, epi drible, elimine 2 jwè, li konsève balon an, men il y a quand même un nuage de footballeurs brésiliens dans l'entrejeu ki anpeche aksè. Balon a goch pou Dorcelus. Dorcelus fè pas la jiske sur la droite. Balon pou Pwatrin Bob ki fè pas la danjere. Nou make la, penal! Wi, wi. Ulcena, Ulcena deja. Ulcena e balon pou Pernambucano, pou Ronaldinho. Ronaldinho, li fè pas la anndan pou Roger. Roger fè pas la pou Ronaldinho. Entèvansyon de Stéphane Guillaume ki pran balon an nan pye l. Balon de Coriolan pou Marc Hérold Gracien. Marc Hérold jwenn Coriolan. Coriolan, la passe pour Turlien Romulus. Turlien pour Jean-Jacques Pierre. Kareman, gad kote pou m ta yon granmoun tout bon vre. Balon pou Monès. Monès, la passe pour Telamour. Telamour pour Ulcena. Ulcena Monès. Ale pou Jean-Jacques. Jean-Jacques a dwat nèt. Poukisa, jeune homme? Bagay sa, lòt ekip la ap gentan replase li tou. Jean-Jacques Pierre jwenn Watson Coriolan. Coriolan pou Stéphane Guillaume. Stéphane Guillaume. Stéphane jwenn kiyès? Coriolan. Coriolan konsève. Coriolan jwe pou Marc Hérold Gracien. Marc Hérold, Monès Chéry. Monès a goch pou Dorcelus. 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 La passe de Dorcelus n'est pas bonne. En tout cas, encore une fois, la poitrine de Jean-Jacques Pierre, que c'est beau, sous Ronaldo lui-même. Et c'est Bruny qui jouait pour Coriolan. Coriolan, la déviation de Marc Hérold pour Stéphane Guillaume. Stéphane, Stéphane toujours, pas Stéphane nan kontre, li rejwenn li, la balle de, attention, youn nan bagay pou ki pa rive nou, Ronaldo, li fè kontwòl lan, dèyè talon an, Gilberto Silva, balon Edou, Edou toujou, Edou pou Ronaldinho, Ronaldinho, Bob pati, Bob pati, attention, Bob pa gen moun, se Roger sèlman ki la, li fè, woy, nou pran, nou pran, nou pran, nou pran. Intervention de Jean-Jacques, magistral, et c'est Monès Chéry ki jwe pou Dorcelus, Dorcelus jwenn Ulcena, a dwat nèt, a dwat nèt, a dwat nèt, li pa kapab ankò, li bon kanmenm, la passe pour Marc Hérold, mais Roque Junior était présent, ballon sòti an touch. Oui, il y a beaucoup d'animation dans l'équipe haïtienne qui a essayé d'organiser au milieu de terrain. Il faudrait continuer sur cette pression parce que le Brésilien semblait qu'il y a une baisse de régime, surtout au niveau de Samuel triplette offensive là. Roger, Ronaldo et Ronaldinho semblaient légèrement passifs dans le match. N'est-ce pas le moment pour Carlo mieux gérer match là parce que équipe a pran konfyans e petèt li kapab pi vilnerab? Se bagay pou pi pè nan yon ekip ki pi piti ke yon lòt, epi ou andòmi tèt ou, ou menm ankò ou andòmi tèt ou paske ou gon ilizyon ke w a fè w bon. Epi yon ti moman epi ou tande ke ou an danje paske ou pa t gentan fè òganizasyon w dèyè a. Bon tackle! Li pa gen fot abit lan. On ballon pour Ronaldo. Ronaldo jwenn Roger. Roger jwenn Ronaldo. Ronaldo drible. Attention Jean-Jacques, mete pye. M pran gòl la. M pa pran l papa. Non, frè, se Sa, il fenomeno, se sa le phénomène, se pou sa yo renmen li. L ap dòmi pandan 20 minit, epi li reveye pandan 15 segonn, epi se Wi, wi, wi. Men nou manke pran gòl la la, alò ke nou te parèt ap jwe. E se sa pou nou pa. E atansyon, la balle de Edou. Ola! Jean-Jacques rate tak lan, li pa ka touche l la. Se Ronaldinho, Ronaldinho toujou. Ronaldinho jwenn Edou. Alon jwè elegan, mesye, se Edou a. Nèg la tankou yon pijon. Balon de Gilberto Silva. Li jwenn Belletti, Belletti, Belletti jwenn Pernambucano, Pernambucano Belletti, Belletti, atansyon, an fas de li, Ulcena, li fè pas an retrè pou Gilberto Silva ki pral jwenn Edou. Edou pral kontinye. Wi, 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 li bon anpil ke w raple nou sa. E Bayer Leverkusen, se Roque Junior. Nou wè yo tout nan kan nou an. Atansyon, balon pou Ronaldo. Ronaldo, li mande 2 a. Men bagay la papa, yo retade 2 a, yo pral bon sou nou. La frap, balon pase akote. An 2 minit, yo gentan ba nou choute 2 fwa sou nou. Se sa nou bezwen, se sa nou bezwen avèk la force individuelle de ces attaquants. Yo ka ba w enpresyon ke y ap dòmi, y ap somnole. Et puis tout de suite, il suffit d'un éclair, d'une fraction de seconde, pour que par un tour de passe-passe, un tour de magie, epi boul la nan fon filè. Wi, e se yon remise en jeu au 5 mètres 50 ke Gabard Fénelon pral egzekite pou ekip ayisyèn nan. Li fè li coup de pied de but, coup de pied de réparation, pardon. Coup de pied de but, qu'est-ce que ça veut dire? Enfin, coup de pied de réparation, c'est penalty. E Huberto Silva fè fot lan. Wi, se Ulcena. Ulcena. Monès Chéry pou Dorcélus du Racing Club Haïtien. Dorcélus pa presi. Balon pwatrin. Atansyon, li pral mete frap la. Non, li pa fè l. Balon de Coriolan k ap jwe nan Defensor e de Montevideo. Atansyon, la passe en avant pou Telamour. Telamour pa rive kontwole balon an. E se Roque Junior ki fè l pou Jules César avèk pye goch li an. E l mete balon an an touch. La touche est haïtienne. Il y a encore beaucoup d'imprécisions dans l'équipe brésilienne. Nou wè poukisa Parreira te kanpe talè a, pou eksplike mesye yo, paske se kanmenm yon revue d'effectif avec un match de préparation ki pris très au sérieux, selon les dires de l'entraîneur Parreira, pou ke ekip la kapab rive en pleine forme avèk tout otomatism li nan match eliminatwa Coupe du Monde la. 0 pou le Brésil, 0 pou Ayiti. Ronaldo mande dlo nan pye l, paske se trè trè cho. Nou te toujou di sa ke teren ap trè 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 cho. E misye oblije mete dlo nan pye li. E abit la sifle kou fran kont Ayiti. Ronaldo du Real Madrid. Ki chanje soulye, m pa konn si te remake sa, nan antre ekip yo, li te gen yon soulye, yon soulye dore. E la mentnan, l ale chanje pou yon soulye d'entraînement avèk ti kanpon fen, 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 ki pou ba l plis de confort et plus d'assises sou teren sa, ki se yon pelouz nèv. Nou te pale de sa en début de match. Les pelouses neuves sont parfois très, très difficiles à jouer, bébé. Wi, paske yo poko pran pli soulye foutbòl yo. E Ronaldo, se yon soulye ke yo fèk fè pou li, soulye lò a, e ke Nike fèk fè pou li, se egzakteman modèl ke yo te fè pou, sou modèl Johnson nan. Atansyon, Belechi, entèvansyon de ki rate. Ronaldo fè pas la, pa fè fot non Jean-Jacques, pa fè fot, pa fè fot, m pran gòl la. Roger fè gòl la. Roger avec une superbe entente entre Roger et Ronaldo, qui a été le relayeur sur cette action éclair, sur contre-offensive. Ça, il suffit simplement que changer de rythme, Pépé, et la défense haïtienne s'est trouvée en de sérieuses difficultés. Poukisa? Paske pa gen milieu de terrain, milieu de terrain deja debòde, e yo senpleman nan kare reparasyon an, donk li ekstrèmman difisil pou yo. Nou a sinyale ke nan ekip brezilyèn sa, nou wè des choses extrêmement intéressantes, comme par exemple l'entente qui naissante entre Ronaldo et Ronaldinho, deux super techniciens, kote tout moun t ap di ke yo pa ka jwe ansanm, alò ke se pa vrè. Y ap montre nou la ke kanmenm, au niveau des déviations, yo gen anpil posibilite. Alò, jij de ligne yo, nou raple yo ke, nou raple ke se Lesly Daguerre avèk Robinson Vital. La, nou te kapab pa pran gòl la, petèt ke Dorcelus poko mete l nan nivo jwèt la la, kòm lateral goch lan. Antouka, on pas pou Makerol Gracien an retrè pou Stéphane Guillaume. Stéphane Guillaume, kounye a m pral wè tan ap long, paske plis tan ap pase, n ap pèdi ritm nou. Ronaldinho ap eseye mete presyon sou ekip lan, men il était seul. Ballon de Jean-Jacques, Jean-Jacques Pierre, li jwenn Coriolan ki fè bon devyasyon, bon boul, balon, wi, Monès Chéry, ballon de Marc-Hérol Gracien, ki bon, ki pral fè aksyon, l ap mete nan pye goch lan. Non, largement à côté. Se Monès ki fè aksyon an, li itilize Coriolan kòm yon pivo pou fè relè a. Men il a fallu d'abord solliciter, ensuite aller chercher le ballon. Wi. Repriz gòl la, wè, se sa, la repriz. Men repriz gòl la. Mal kadre, men kanmenm, gade. Bay kawotchou. Li pa wè kisa pou l fè. Balon lobe l. Men sous gòl la, kòm se di, vrèman, se nan erè k fèt, Beletti ki pase, sou zòn, wè. Li ka benefisye yon kont favorab osi, paske nòmalman, li a byen takle, men tak la pa reyisi. E balon pou Hockey Junior. Hockey Junior, li fè pas la long, men Coriolan byen kontwole li. Tout moun konnen pas sa yo pa gen dwa bon. La passe de Ulcena pa bon non pli. E evidaman, Bob Carlos fè espre l kite balon an sòti. E se yon. Kite balon sòti, li di Hockey Junior se mwen, paske efektivman, Roberto Carlos pran kareman pozisyon kounye a kòm ailier gauche. Wi, nou t ap gade Pareja sou ban an. E yon balon pou Wang. Wang, e balon pou Edou. Edou pouse l devan pou Roger. La talonnade de Roger. Balon Edou. M gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Ça va très très vite. Belechi. Belechi en face de lui. Et Tournier Romulus. Yo pran balon an nan pye li. Disons que balon al touche à 2 contre 1. Il est vrai que Roger te nan zòn nan la tou. Puisque Roger sollicité la hauteur, alors qu'il avait en face de lui deux opposants. Donc, la tactique, c'était de, enfin, le jeu intelligent, c'était de donner en hauteur. E Marc Hérold Grasset ki sot fè la, yon glissade de Gabar Fénelon epi Ronaldo. Wi, wi. E nou wè jan ke teren an kapab danjere, glise, epi nou manke pran dezyèm gòl avèk Ronaldo ki pa ale fè chòk tou. Balon pou Monès Chéry, Monès kontwole, Monès toujou, Monès Rasòl pou Ulcena, Ulcena du Oulado de la Gonâve. Ulcena avanse, atansyon, li pral drible vers l'intérieur, li jwenn Coriolan, Coriolan, Coriolan an retrè pou Monès. Oulala, pa bon. Èske m kapab di teren la? Balon an pa gentan sòti. Balon Stéphane Guillaume, Stéphane Guillaume, Stéphane jwe pou Monès Chéry. Monès bèl nan match foutbòl la. Monès fè pas la pou, wi, li bon la, li bon la, non, li poko bon. Yo bare nou. Make wè ranje kò w non. Li santre nan gòl la, non. Pa gen pèsonn nan dezyèm poto a. Fòk dezyèm poto a gen moun. Ki montre ke yo kapab kontwole, jwe, men o nivo de la distribution des joueurs sur le terrain, il y a quand même quelques hésitations et quelques imperfections. Mais ceci est compréhensible puisque pour Carlo Mastin, c'est son baptême de feu, c'est la première fois qu'il dirige l'équipe là. Donc il faut faire quand même une certaine période de rodage pour que l'équipe là capable de joindre certains automatismes définitifs. Wi, e la, nou wè ke de tanzantan, jwè brezilyen yo vin mouye soulye yo. E se yon done enpòtan nan match lan. Balon de Wang. Wang jwe sou Belechi. Belechi, la passe pour Roger. Roger marqué par Dorcelus. Attention, bien joué, Monès Chéry. Ballon Jean-Jacques. Jean-Jacques joué pour Bruni Pierre Richard. Pierre Richard Bruni. Balon Monès. Monès pou Coriolan. Mwen pè ke ekip ayisyèn nan pa pèdi ritm li nèt. Paske pa bliye ke se yon ekip ki pa an konpetisyon. 24 minit sèlman ki jwe. Oh. Oh la la, bagay la kòmanse. Atansyon, e avèk Coriolan ki te pèdi balon an, Ronaldo te pran pou Roger. Roger jwe avèk pye goch li pou Bob ki te gentan rive. Bob Carlos, Bob, n ap jwe yon moman istorik la. Se foutbòl brezilyen ki prezan la. Balon pou Ronaldinho. Ronaldinho jwenn Roger. Roger fè louch lan, men pou Ronaldo, li te ka siprann nou. E entèvansyon de Gilberto Silva. Ekip ayisyèn nan kòmanse pa kwè nan match la ankò. M santi sa. Atansyon, byen jwe Tulien. E se la passe de Dorcelus. Byen jwe. Ale, retounen nan match la, retounen nan match la. Ulcena, Ulcena, a goch kapab bon tou wi. E li fè l a dwat pou Stéphane, Stéphane Guillaume, Stéphane bèl aryè lateral dwat. Li fè l pou Marc Hérold Gracien. Balon a nouvo pou Monès Chéry. Monès, Monès, Zo Coriolan, Zo, Zo toujou. Coriolan a goch, non, yo wè l. La passe en avant. Déjà, il y avait hors-jeu. La passe à gauche pour Dorcelus. Dorcelus, Tulien pati nan ang lan, men la passe en retrait pou Monès. Monès, demande de 1-2. Le dribble, Ulcena ki gen, ki konn drible anpil, li fè pas la pou Dorcelus. Dorcelus jwenn, nou wè ke avèk tanperati sa, se nòmal ke y ale lan. Balon Jean-Jacques, Jean-Jacques Pierre, Jean-Jacques ale a dwat, bon bagay sur la poitrine de Stéphane Guillaume. Bon mesye, lè y ap fè bèl jès sa yo, m pa konn si se paske pa gen gwo gwo makaj lan. Bon kòman yo fè te pèdi lèd konsa devan Jamayik lan? La, ou pa konn sa k rive? Ke m di w, se sèten. Ou konnen, ou wè jan, se l'enjeu du match et cetera. Men ou wè jan match la ap jwe la, Philippe. Mwen menm, mwen kontan ke jan l ap jwe a. Pa gen pye krab la. Èske ou konprann? Sa vle di ke Brezilyen ki vin gade yo, etranje k ap gade yo, yo pa kapab di ke yo mennen Brezilyen vin jwe avèk 11 elefan oubyen 11 bourik. Se 11 foutbolè k ap jwe la a. M ta renmen nou di yon ti bagay sou sa, mesye. E m ta mande nou pou nou dakò avèk mwen. Alon vye nèg se mwen menm. Bon, dizon ke ekip ayisyèn sa, kanmenm, se yon ekip ki gen des joueurs chevronnés ladan li. Ce ne sont pas des nouveaux venus pou ta di se pou premye fwa y ap fè konesans avèk stad Sylvio Cator. Ce sont des joueurs, se pa des joueurs lokal, si m ka anplwaye ekspresyon an. Sètadi tout se des joueurs ki gen yon ti eksperyans entènasyonal e ki abitye pwodui tèt yo, dabò dans les stages surmultipliés de ces dernières années. Donk se des joueurs ki vwayaje, ki ale gwo kote. Donk, ke n ta jwenn yon krab ladan li, ce serait vraiment, disons, ce serait honteux. Donk, c'est tout à fait normal ke ti mesye yo, yo genyen yon sèten konpòtman de footballeur international. Bon, et puis à partir de là, maintenant, c'est les automatismes qu'il faut travailler, peut-être un conditionnement athlétique et physique général, et puis le reste. Bob pral dèyè mete koufran la, wi. Bob pral mete dèyè mete koufran la. Ouais, oui, peut-être. Piblik la mande l sa. Piblik la mande l sa. Men si l tonbe sou pwatrin nou, li ka demi touye youn nan nou. Li ka domaje nou. Wi, antouka, donk, Bébé, m panse ke ekip ayisyèn sa, elle a beaucoup de promesses, elle a beaucoup de joueurs intéressants là-dedans. Il suffit simplement de continuer sur une préparation, disons, en continu. Ou pa ka entewonp préparation. Maintenant, il y a une telle différence entre la préparation de la sélection et les joueurs et les clubs que maintenant, ça peut créer un petit problème à la reprise du championnat. E la, se nan pozisyon sa prèske li te fè kalite koufran li te fè kont Barthez la an 97 la. Bob mete l! E li frape nan pye Dorcelus. L al jwenn Ulcena, bon pas. Ulcena bon sou Gilberto Silva. La passe à droite pour Stéphane Guillaume. Stéphane mande fè 1 an. Les fautes sous Telamour, le coup franc en faveur de l'équipe haïtienne. Le péché mignon du football haïtien actuellement, ce sont les tirs au but. C'est-à-dire que dans le tir, nous arrivons dans la position, mais chaque fois qu'il s'agit d'ajuster un tir puissant, on dirait que nous gagnons une espèce d'incapacité à maîtriser le geste technique parfait du tir. Manque de confiance quand même. C'est peut-être ça aussi. Balon pou Edou. Edou, milieu de terrain d'Arsenal. Gilberto Silva, milieu de terrain d'Arsenal. Li fè pas la pou Hwang ki jwe nan Bayer Leverkusen. Ak balon pou Upamecano de Lyon. Belletti, Barcelone. Balon an sòti. On pas sou liy nan. Li ale an touch. La touche est haïtienne. Alors, Philippe, mwen kwè ke se yon aprèmidi byen janti e ki genyen la avèk anpil moun nan stad lan. E mwen kirye pou m konnen poukisa genyen e omwen on 150 syèj ki rete vid e bò kote, kòman nou kapab di, nan kwen lontan ke nou te genyen Eterna. Jiska prezan, mwen rantre, m pa deyò, m pa ka di w, m pa ka eksplike l, Pepe. Men antouka, o nivo di foutbòl, se yon ti cho, byen janti, c'est un match amical, le match de la paix qui se déroule actuellement au stade Sylvio Cator, dans une ambiance bon enfant, avec deux équipes, pa konn si w reyalize sa, pa gen anpil fot nan match la. Donk, sa vle di ke c'est un signe sur la qualité du football et du match. Men balon Ronaldo bezwen yo, trè byen jwe, non! E erezman ke libero, gadyen libero a, il a bien lu la passe, Philippe, e balon an, li gentan jwe, li degaje l an touch. J'ai comme l'impression ke ekip ayisyèn nan di, li pa bezwen konnen si l ap genyen ou l ap pèdi, men Ronaldo p ap bay gòl. Se pa viktwa pa yo. La passe extérieure, pied droit Belletti. Attention, Edou, une deux an fèt, nou pran, nou pran, nou pran, nou pran, nou pran. Ronaldinho. Ronaldinho, li ka fè maji la, wi. E Bob pa jwe li, pwoblèm teren. E se yon balon, wi, balon pou Marc Errol Gracien. Gracien avanse, li fè translasyon an. Atansyon Gracien, Gracien toujou, Gracien, li pa jwenn moun petèt, e on passe en retrait pou Stéphane Guillaume. Stéphane jwenn Ulcena Richardson. Ulcena byen jwe, Ulcena k pa pè moun, Ulcena akselere, li akselere, li, non, yo di l non ti piti, se kont Brezil w ap jwe la. Wang entèvni kòm toujou, li pa kite zòn demilitarize a vid, e se Ronaldinho à la touche de balle phénoménal. Men Ronaldo pa sou fè anpil efò. Li pa sou fè, podyab yo sot pote l la, soti ayewopò a rive la tankou yon wa. E ou gen enpresyon ke l fatige depi avan match la kòmanse. E balon pou Coriolan, pas li a pa bon. E Ronaldo ap gade atè toutan. Èske l santi ke l pa twò bon? Ou santi ke y ap chèche yon ouvèti. Yo eseye kreye pa de deplasman, pa yon demakaj, pa yon pozisyonman, yo eseye kreye de pwen fò pou yo menm, pou yo kapab, dizon, amòse atak yo pli an avan. Tandis ke di kote ayisyen, ou santi ke sa flotte un petit peu. Mesye yo gen balon, y ap chèche yon patnè demake. Pa gen gwo makaj, pa gen gwo opozisyon apati de milye teren an. men ou santi ke pa gen yon rechèch de jeu aplike. Wi. Alò, notaman nan konbinezon ofansiv yo. Avèk yon balon pou Stéphane Guillaume. Stéphane Guillaume. Stéphane jwenn Monès Chéry. Monès, Monès toujou. Monès ale a goch, trè byen pou la cuisse gauche de Dorcelus. Dorcelus, Dorcelus pa ka pase. E Bannann Boukado pran balon an. Atansyon, Jean-Jacques au marquage de Ronaldo. E abit la bay fot kont Jean-Jacques. Jean-Jacques ne s'est pas laissé faire. Abit la sifle pou Ronaldo. Balon Ronaldo. En face de lui, Jean-Jacques. Li fè pas la pou Ronaldinho. Ronaldinho, yo pran balon nan pye l, non. Oulala, li kase bal la. Li kase bal la, nou pran, nou pran. Oulala, Johnny. Ah, vrèman. Li kreye gòl la. Un talent, un talent immense. Il a créé le but. Un talent immense. Un talent immense. Mais vraiment, quelle immensité de talent. Mouvman misye ap fè nan nenpòt match pou nenpòt moun, a fòs de deviyasyon, se nenpòt bagay ki an jwèt. Se deviyasyon. Socorro pa ka pran li, li pran l sou Bruny, Jean-Jacques pa gentan rive, li drible gòlkipè an e alèz 2-0. Gen omwen 5 moun ki pase bò kote. Pi chans se la sòti de Gaba. La, ou pral wè li, ou pral ti bon, malerezman, pa bay li. Se Gaba sèl ki te gen chans entèvni sou balon. Si Jean-Jacques fè plis ke sa l fè a, se penalti. Donk, il n'y avait que la sortie de Gaba à pouvoir éventuellement sauver le but que Ronaldinho s'était ouvert à partir de la pirouette. Et malheureusement, caméra. Sa TV Globo ap montre nou an la, se Moun sa yo pa nan match. Bon, en tout cas, Ronaldinho élimine tout le monde, li pase nan mitan pou ki jwè. Ça, c'est la force de pénétration, la valeur individuelle, le formidable talent des attaquants brésiliens. Men Philippe, nou sonje kote gòl la sòti, mesye. Se kou fran an la, wi. Epi ekip ayisyèn nan bliye ke l ap jwe, wi. Ekip la bliye ke l ap jwe, Ronaldo annik bay Ronaldinho balon an, epi Ronaldinho te pou kont li, nou bliye ke n ap jwe. Epi kont ki moun ke n ap jwe a, kont moun sa yo? Pwofesyonalism egan, Brezilyen yo santi ke gen pwoblèm nan chosi yo, yo desann deyò a, y al met dlo nan chosi yo. Poukisa jwè ayisyen yo pa fè la menm choz? Paske pwobableman yo santi menm bagay la tou. Yo konnen sa pou yo fè. Balon pou Wang. Men nou konnen, mwen menm mwen bezwen ke Ayiti kale. Men mwen kontan ke Ronaldinho fè aksyon sa a omwen. Paske fòk gon bagay pou nou rakonte, pou timoun yo rakonte nan 50 an. Gon bagay ki te fèt. Gon bagay ki te fèt nan 20 an, gon bagay pou yo rakonte. Lè Ronaldinho fè mouvman pou l fè gòl la, mesye, se te nan ki kan? Se nan kan simtyè a oubyen nan kan lopital la? E kòb pral varye tou. E balon pou Belechi. Belechi jwe pou Roque Junior. Roque Junior jwenn ekip ayisyèn nan pèdi ritm li. La, mwen pè, m kòmanse pè katastwòf lan. Mwen kòmanse pè katastwòf lan. Mwen kòmanse pè katastwòf lan. Bon, se pou n jere petèt fen premyè mitan la. Balon Roger. 34e minit sèlman, mesye. 10 minit yo pral long lan sou teren. Ouh, mwen pran, mwen pran, mwen pran, mwen pran, mwen pran. Ronaldinho, marqué par Dorcelus. Dorcelus est revenu très bien. Et ballon en retrait. La passe en avant pour Romulus. Bonne sortie. Romulus anndan. Non, pou te fè drib la, pitit gason m. E balon pou Roque Junior. Replase nou. Hors-jeu. Byen ke Jean-Jacques retire hors-jeu. On ti kal pa. Jean-Jacques retire hors-jeu. Limit, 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 limit. 2 pour le Brésil, 0 pour Haïti. Se nan premye mitan ke nou ye la. Yon premye mitan. Bon, se pa yon match ekstraòdinè, men n ap amize n tande. Ce coup de drapeau là du juge de ligne haïtien est un petit peu patriotique, puisqu'il n'y a pas franchement de hors-jeu. Ballon pour Zo Coriolan. Et on revoit le but. Entre-temps, match la kontinye. Le président de la République du Brésil, Lula. On dirait c'est le ministre de la Justice la ki parèt la, devan Lula. Bon, se yon jwè foutbòl tou, hein? Wi, wi, défenseur ténueux. Ah oui. Ballon Monès avec on passe latéral de Gracien ki rekòmanse. Gracien jwenn Stéphane Guillaume. Atansyon, nou gen yon movèz pozisyon la. Wi, men nou, wi, wi, wi. Brésil ki te jwe. Il s'agit maintenant de déplacer le ballon, de déplacer la défense brésilienne pour trouver une ouverture. Donc, kounye a, je suppose que Carlo à la mi-temps va remettre le Èske gen frechè pou sa, Philippe? Anba solèy. On verra bien, paske lè a efektivman pa janm pwopis pou yon football de grande qualité, paske li mande anpil dépense d'énergie. Et il y a pile de bonne énergie tout, donc récupérer, ça va être un petit peu problématique. Gilberto Silva sot pran balon an nan pye Ti Coriolan ki eseye fè yon akselerasyon la e swiv yon pas sou Ronaldo, men Jean-Jacques te sote pi wo ke li. Balon pou Monès Chéry. Monès, Monès. Ah bon, bon ti gason sa ye Monès la. Men pas la papa. Pas la sòti sou kò e Dorcelus. Ale, le centre de Lamour pa gentan rive. Li rive un petit peu tard. La passe. Non, pa moun pa rive. Avèk on, li pral santre. De Lamour toujou. Fè pas lan. Balon Monès. La frappe trop enlevée de Zo Coriolan du Violette Athletic Club. Pou retounen sou pas ki sot fèt la talè a, se pozisyon kò misye pou l arive kanmenm depoze balon an la. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Bèl jwè foutbòl, Monès. Se li menm ki ap montre la. E anplis, gason byen edike. E jan Guy Rousse toujou di l lan, la bonne éducation pa janm anpeche yon moun jwe foutbòl. Balon pou Belechi. Belechi jwenn Wang. On voit que les Brésiliens ne veulent pas accélérer. E se benyen podyab ke Ronaldinho ap benyen la. E on ballon de Wang, li fè pasaj pou Ronaldinho, men two wo, twop anlve, balon an sòti an touch. An deyò de benyen an, tout Brezilyen yo chanje sou le football. E à l'exception de peut-être Roger ki kontinye jwe avèk soulier de départ la. Men e Ronaldinho, Belletti, Ronaldo e ainsi que Gilberto Silva, yo tout vin sou ban an la. Pandan jwèt la ap jwe, yo chanje chosi la. E yo met chosi yo, sa yo rele training shoes la, ki gen de ti kranpon tou piti, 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 ki pèmèt yo genyen sètènman yon meyè asiz e mwen santi chalè gwo plastik ki genyen anba soulye foutbòl yo. Ok Junior bare balon an, li toujou genyen kontwòl la, donk balon an sòti, se yon sortie de but e se o 5 mèt 50 ke yo pral fè relans lan. Balon de Roque Junior, journée historique nan foutbòl ayisyen an, dans la vie des Haïtiens. Et présent au stade de la télévision nationale, Gilberto Silva de Arsenal jwenn Pernambucano et Juninho Pernambucano passe pour Roger Palmeiras. Ballon de Pernambucano, pas la pa bon, se ekip ayisyèn nan ki reprann li pa Gracien, Gracien pou Ulcena, Ulcena toujou, Ulcena, li pral eseye drible, li drible, li bon, non, l al fè plis lan, l al fè plis lan, dezyèm nan pa t nesesè sou Roque Junior ki jwe balon an, la passe de Bob Carlos pou Ronaldinho, Ronaldinho la passe en retrait pou Ronaldo, Ronaldo, Ronaldinho, Ronaldinho, entèvansyon de Jean-Jacques, nou wè ke l bay Jean-Jacques kout kò a, li gen fòs tou wi, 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 vrèman, ou wè l gen fòs tou wi. Gade pas la, Bob sote, li retounen l sou, nou pran toujou, non, erezman, gòlkipè an, Gabard Fénelon, byen sòti nan pye e Paulista Pernambucano. C'est une sortie très courageuse, parce que le joueur était face à lui-même, pour lui, et s'il pas sorti, le joueur aurait été très à l'aise pour ajuster une frappe dans le goal là. Ça aurait peut-être été le quatrième but. Donc, bravo, bien joué de la part de Fénelon. Balon pou Magnan. Magnan sòti balon an a goch, li jwenn Adriano l'arrière latéral gauche. Balon pou Renato, Renato Magnan, Magnan pouse l pou Pedrinho, Pedrinho Magnan, Magnan Renato, Renato ale a dwat. Li jwenn aryè lateral dwat lan, Belechi, Belechi pou Pernambucano k pèdi l, Thuley Romilus pran l nan pye l, balon Peter, Peter pou Descollines, Descollines konsève malgre makaj lan, Peter gade adwat tou non Peter, gade adwat non, Monès pa sòti, Monès kounya, Monès pa t sòti pou pas la pou l te gentan rive sou balon an avan Adriano, malankontrezman Monès komèt fot lan, abit la bay koufran, tandi ke pral genyen 3 chanjman la, Maillard ap antre nan plas Bruny, Josué Maillard ki o Kanada, li vini pou match lan. Roosevelt Désir repran plas li kòm aryè lateral dwat nan plas Stéphane Guillaume e se Telamour ki sòti pou l kite plas a atakan Violette Athletic Club la e k ap jwe trè jèn avèk nimewo 11 lan. Foutbòl la pou kòmanse. Adriano, Adriano passe en retrait, balon pou Magran, médian défensif, ale a dwat pou Belechi du Football Club de Barcelone. Ballon Pernambucano, Pernambucano pour Chris, la passe pour Roque Junior, champion du monde. Roque Junior, Adriano, Adriano, Adriano jwenn Renato, Renato, la passe pou Pedrinho, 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 abit la bay fot, alò ke nou kapab plenyen jiskaprezan, nou pa janm plenyen la, men kounye a nou kapab fè ti plenyen an. Te gon penalti posib, natirèlman lè nou regade l na wè si se vre, n ap rewè aksyon an, la faute commise par James Dorcellus sur la personne de Pedrinho. Se o moman où kou fran sa rive, moman ideyal pou te admire la frappe de balle de Juan Carlos, ke misye pa sou teren an. Misye fè. Donk, chans pou nou kanmenm, non? E ou kapab, ou ka jwenn Ronaldinho la kanmenm ki kapab tante yon bagay. Wi, Ronaldinho mezire l menm la. Wi. Men li gen kèk jou depi l pa reyisi yo. Nou pral gade si l ap reyisi sou. Wi, pozisyon ideyal, lè sa l mete fas a graden an, epi l pral kwochi kò li. Li bon sou nou. Un petit peu trompé par le rebond de la pelouse, justement. Paske lè l frape devan konsa, le ballon n'est jamais aussi difficile. Fò pa konprann ke se yon twal ou yon boud, mais parce que quand le ballon rebondit devant le gardien, il a d'énormes difficultés à prévoir la trajectoire du rebond. Bon, sa pa fè, sa vle di ke misye egzan de tout repwòch, non, mais simplement pour dire que c'est parfois très difficile. Ou wè frap la, il a juste une vrille, il rebondit devant lui, voilà. Il rebondit devant lui alors qu'il aurait dû aller la chercher, disons, 50 centimètres plus en avant, avant la chute, voilà. 4-0. Nou pa t vle ke nòt la sale konsa, men lè sale. Poko sale, li ti pike, men poko sale. Li poko twò sale. Quand même, ils ont fait autant que la sélection de 94. C'est vrai que match pa t à l'extérieur, mais quand même. E se Frantz Gilles rantre nan plas James Dorcellus, Peter Germain fè pas la e se finalman petèt le dernier Luigi Beauzile k ap chofe kòm gòlkipè. Mwen kwè ke fò yo pa fè l sa twòp tou. M renmen atitid Ronaldinho a ki pa gen kondesandans, ki ale nan markaj, ki kontinye jwe nòmalman. On degajman de Maillard, balon an vin jwenn Magraw, Magraw pa mete e arive sòti. Atansyon, on balon pou Pernambucano. Pernambucano la, nou wè ke ekip ayisyèn nan pa ka gen balon ankò ditou. Pas pou Ronaldinho ki rate kontwòl la, se vre ke pas la pa t presiz. On balon. La passe parce que il s'y attendait pas, il a simplement esquissé un geste de réflexe. Men si ti 14 an, Adriano bay pas la lontan, e Ronaldinho t ap tann li du reste. Alò, kòm li pa bay pas la, Ronaldinho panse ke, bon, li te fè yon lòt chwa. Yon bagay enteresan kanmenm a regarder dans le football brésilien, c'est toujours jeu des arrières centraux particulièrement. Mesye yo toujou serye nan bal aeryen yo. Toujou gen de gwo defansè e wè ale kanmenm al chèche duel aeryen yo, batay pou yo genyen l, ke l se Chris, ke l se Juan, ke l se Junior. Bagay la kòmanse vle di pou nou. Mwen kwè ke fò n priye Bondye pou minit yo pase pli vit. E Peter Germain byen devye pou Jean Jacques Pierre. Jean Jacques fè pas la pou Roosevelt Désir. Yo ki t al fè pressing nan sou nou. Ti mesye sa yo menm yo gen lafen, yo bezwen jwe. Balon pou Ulcena. E Adriano mete balon an an touch. La touche en avant pou kiyès? Li fè l pou Monès. Monès kuit. Monès kuit, mais heureusement, il y a faute. La faute commise par le joueur brésilien. La passe de Monès, la passe de Ulcena. Peter Germain bien feinté, oui. Bien joué Peter. La passe. E piti sa, sa l vin fè sou teren la? Se blag li vin bay? E w ap kanpe pou tann balon, w ap jwe kont Brezilyen. Atansyon Maillard, li byen fè pas la sou pye goch Gabard Fénelon. E li ki pral fè pas lan devan, li byen bote balon an sur la tête de Roque Junior. Intervention de Peter Germain pour le moment qui font bonne entrée. Et Frantz Gilles, la déviation, la passe en avant, mais Romulus ne suivait pas. Et c'est Descollines, pa kontan, li leve men anlè pou l di, mesye, fòk nou jwe. Le banc brésilien avec Wendell qui était réserviste de Emerson Leao nan Coupe du Monde 74 lan, ki se preparatè e antrenè gòlkipè yo nan ekip brezilyèn nan. Grimard Barthelemy pral rantre nan match lan, de même que Luigi Beauzile du Racing Club Haïtien. E y ap fè tout moun jwe kont Brezil. Je pense que kote sa enpòtan tou. Ulcena bon, li fè sant la. Li fè sant la la kounya. Manti gòlkipè a balon Manès. Wi, efektivman, pou. nou fè jwe les joueurs non seulement pour le futur, parce que déjà habitué avec certains comportements sur le terrain face à des grands joueurs et voir aussi de près comment se pratique et se joue le grand football. Donk, se sa petèt ke nou fè. Balon pou Roosevelt Désir, li fè pas an wotè pou gòlkipè a ki kalm e li pouse li, oulala! E petèt menm ke l pi bon ke pa t jwe l lan. Carlo fè jwe tout le monde. Balon pral e chanjman yo. Grema Barthélemy, arrière latéral gauche du Baltimore de Saint-Marc. Roberto Mario Lobo Zagallo avèk kaskèt la. Luigi Bozil va antre. Ces derniers temps, quand même, c'est très bon. Grema Barthélemy antre nan plas Modeste Chéry ki te jwe yon bèl premye mitan, men ki vin kuit nan match lan. Yon balon pou Belletti, arrière latéral droite du Football Club de Barcelone. Bouskilad, e se yon kou fran kont nou. Jean-Jacques fè bouskilad lan. Jan yo di sa, teleskopaj. Ou pran de pye ou kroke. Men abit la estime ke gen fot kont Ayiti. La, yon ti bwa tou. Une parenthèse, une véritable bataille de publicité dans le stade. Mwen espere n ap kapab kenbe yo pou chanpyona nasyonal la. Oui, que cela aurait été beau. Avec un coup franc sur la droite, ça peut être dangereux. C'est Pernambucano qui sous bien Belletti. Chris monte, de même que Roque Junior. Ballon soulevé, Pernambucano, bien joué Luigi, bien joué dégagement avec un ballon retourné sur nous. Attention Luigi, pa fè fot. Très bien. Arbitre de toute façon te sifflé. Luigi Beauzile, se pitit yon dirijan Racing Club haïtien, Mesye Beauzile, Eric Beauzile, ki vrèman pataje football avèk etid li. Balon al jwenn gòlkipè, al jwenn Roosevelt Désir, arrière latéral droit, Fika, avèk Roosevelt, Roosevelt jwe pou Tourné Romulus, Tourné fè fent pas lan, li fè drib la a mwatye petèt, men mezantant, l ap gentan sòti, wi. Magran pa gentan rive. La touche est haïtienne. Roosevelt pral fè l. Roosevelt fè l nan ren teren pou Ulcena san konplèks. Ulcena toujou. Ulcena mande 2 a. Men entèvansyon de Chris. Descollines pa t ka rive. Balon Renato. Renato avèk yon devyasyon de Ronaldinho. Li jwenn Pernambucano. Pernambucano, la passe en avant. La poitrine de Pierre Jean-Jacques. Jean-Jacques pouse l a goch, li jwenn Ti Grema Barthélemy, Grema pran pou Peter, men bon bagay, la poitrine de Turlien Romulus, Turlien fè pas la pou la trè byen, la déviation en retrait, non, pa gen fot, se te Turlien, se te Ulcena ankò, pou la, Roosevelt pa ka pase, Adriano pran balon an, Adriano degaje, balon pou Renato, la passe en avant, Nilmar, marqué par Josué Maillard. Josué san fè fot, fè pas la pou Jean-Jacques Pierre, Jean-Jacques Frantz Gilles, Frantz Gilles, balon pou Grema Barthélemy, Grema drible, Grema kontinye, Grema fè pas la an retrè, balon pou, atansyon, Descollines, Descollines toujou, Descollines bon, atansyon, la frappe, poukisa l pa tire? Yo toujou bare l, penal abit la non. La passe en retrait, la frappe, non! Adriano fè pas lan finalman pou Renato ki retwouve l kòm un canard au milieu des poussins paske l ap jwe la kòm demi goch alò ke se vrèman yon milieu défensif axial ke l ye. Évidemment, les circonstances peuvent le lui permettre. Gen se pou li k ap tann yon gòl de seleksyon ayisyèn nan pou l twouve le bonheur. Sa sifi pou li. Kontwole kiyès k ap jwenn 1000 dola premye minis lan. Wi, de tout fason, men nou te gen yon bèl posibilite la. Malheureusement, le centre-tir a été un petit peu trop puissant et Descollines ne s'y attendait pas, li te stope balon, sinon. Et je crois que c'était un bien joué. Wi. Ti Pyè gen balon an, Ti Pyè konsève l, li gen anpil teknik. Balon pou Adriano, Adriano, Ronaldinho, Ronaldinho, la passe en retrait pou Adriano, Adriano avèk pye dwat li pou la poitrine de Chris. Chris ale pou Pernambucano, Pernambucano, Renato ki nan aks la kounye a. Renato jwenn Adriano, Adriano Magrão, Magrão, Magrão. Nou konprann se yon bagay fasil ki la. Solèy nan kò, nèg konn jwe foutbòl. E entèvansyon, men rate de Josué Maillard. Atansyon, on pas, balon Magrão, Magrão, atansyon, wi, wi, li pral tire nou avèk maji. Gade istwa, gade istwa. Entèvansyon de Roosevelt Désir, Roosevelt. Mwen menm ti nèg yo rele Ronaldinho a, m t ap mete l dòmi nan frijidè chak swa pou malè pa rive l, paske se youn nan flè ke nou rete la nan jwèt la la. Atis tout bon nan jwèt la. Le dernier des Mohicans. Kaka a pa piti tou non. Wi, men nou nan, bon jwè foutbòl, y a pas de doute. M te vle pale sitou o nivo ar, nèg k ap fè jwèt la, k ap kreye, epi li serye tou, l ap bay moun fè gòl, l ap fè gòl li menm. Balon de ekip brezilyèn nan, Magrão fè pas la anndan pou Pedrinho, Pedrinho pou Pernambucano, la passe de Ronaldinho pou Belletti ki santre, hors-jeu. Abit lan, trè byen Luigi. Byen jwe Luigi. Balon pou Roosevelt Désir. Roosevelt jwenn Thulier Romulus. Ulcena Richardson. Balon pou Roosevelt. M panse ke nèg ki fèk antre yo ta ka bay match la yon ti rit tou wi. Men solèy la cho nan kò yo. Fò chache le jeu maintenant. Il faut déplacer ballon parce que l'équipe brésilienne nan byen kanpe. Si ou vle transpèse defans lan, il faut que ou rann jwèt la mobil la e ke ou deplase. Pa gen des appels de balle. Pou kou sa, menm si, disons, il est un petit peu esselé, se sa, konsève balon an retrè, ou gen èd, ou gen asistans, ann ale. Ale Peter, ale Peter, il n'est pas mauvais, celui-là, non, c'est pas Peter, c'est Vous l'attaquant de pointe, la passe à droite. Chanje jwèt la, epi kounye a la, ann ale piti. Ann ale Roosevelt, ann ale Roosevelt, se sa. Orientation, domaj, men vrèman domaj. Les gars en contre actuellement, 3 contre 3. Wi, Pedrinho gen balon an, mauvaise passe, byen jwe Peter Germain. Peter pouse l a goch, kote l jwenn Gréma Barthélemy. Gréma aryè goch, l ap konbine pas aryè goch e milye goch lan avèk Frantz Gilles. Frantz Gilles te sou liy nan, l resevwa balon an, retounen l sou Gréma. Gréma ou genyen Ulcena bò kote w la. Non, li jwenn atakan pwent avèk yon pas pou Gréma ankò. Pas la pa bon Gréma. Magran pran balon an. Renato pou Chris. Chris, Chris fè pas la pou Roque Junior. Ti Pierre retounen sou Roque Junior. Balon pou Adrien. Adrien jwenn Renato. Renato, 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 mauvaise passe Renato. Peter Germain, balon pou Descollines. Wi, li kore, trè byen. La mal, fè pas la, la frappe kounya. Oh là là, domaj. E balon an kontre, men ou konn istwa, kòmsi se ou konn jwe tou wi ki fè ke balon al frape sou pye moun nan tou. Ke moun nan la kote w ap Pozisyone l nan kote. De la rage. Balon pou Roosevelt Désir, li jwenn Turlier Romulus, Turlier jwenn Ulcena, wi Ulcena, Ulcena, la passe en retrait de Descollines, Magran entèvenu e l sòti an touch. C'est une culture, la défense, Pepe. Yon kantite entèvansyon e entèsepsyon, antisipasyon ke defansè brezilyen yo fè sou ekip ayisyèn nan. Donk, il faut que nou pran egzanp sou sa, pou nou konnen ke makaj defansif la, sa pa vle di kole dèyè yon jwè sèlman. Il faut essayer d'anticiper le point de chute de la balle pou kapab prezan, e se sa youn nan kle makaj ki genyen nan foutbòl. David St-Cius antre nan match lan, nan plas Jean Jacques Pierre, e Ricardo Pierre-Louis rantre nan plas kiyès ki te devan an. N ap kontinye avèk yon touch de Adriano. Se Ulcena ki sòti e Ricardo Pierre-Louis antre nan plas li. Yon touch de Adriano. Faute de Josué Maillard. Gwo nèg sa. Se yon piti. Wi, donk se pa jisteman ke li bay fot la, men misye ase solid. Pas la pa bon, balon pou Gréma Barthélemy, Gréma, atansyon anfas Belechi, Gréma, Gréma, jan l renmen mache sou yo, jan l renmen mache sou yo, la pas an retrè, kontwòl, e Ti Sanpè pa kapab jwe balon an, Ti Sanpè pèdi l, e se Sanpè ki jwe nan vyolèt, atakan pwent, la pas, byen jwe. E Descollines eseye antisipe, men se Toulonksay Brezil lan, Roque Junior ki jwe balon an. Le contre favorable aux Haïtiens. Atansyon, e Ti Sanpè rive, Sanpè tire, men akote. Balon an pase akote e se pral remiz an jwe Senmak Gwo 5 an. Brésil kòmanse akize le kou au moment où l'équipe haïtienne, grâce au changement de Carlo Massin, retrouve un petit peu d'agilité, un petit peu de verve, un petit peu d'effervescence. Et c'est tant mieux, ça nous fera peut-être une belle fin de match. Balon de Magran, Magran e ki gen balon an, Magran jwe pou Pedrinho, Pedrinho, balon pou Renato, Renato avèk mentnan Pernambucano, Pernambucano sòti l adwat, adwat pou Belechi, Belechi fè pas la an avan, men fot de men de Saint-Cius, Saint-Cius, arrière central du Violette Athletic Club, originaire de Miragwàn, qui a pu s'imposer au Violette Athletic Club et puis qui s'est payé une place au sein de la défense de la sélection nationale, avèk yon kou fran pou ekip brezilyèn nan. Laguerre, l'arbitre assistant, monte sou teren an pou l kapab plase 9 mèt 15 lan. Ça peut être dangereux. Nou de aryè santral nou yo pa mal, nou nan je tèt lan, Josué Maillard et David Cécius, men Roque Junior nan zòn nan. Nou remake ke Chris pa monte. Li fè l rasòl, nou pran. Bon. Men se pa fasil, non? Superbement bien joué, puisque Ronaldinho est en position avancée. Il fait appel de balle là en retrait pou l vin pran pas la latéral et, disons, de biais par rapport au but, misye fè yon intérieur du pied pou l plase hors de portée du gardien. 5-0 pour l'équipe du Brésil. Ronaldinho pran balon an la sèk avèk yon frap de l'intérieur, alò ke tout moun ap tann yon bal soulve, men ni, e li fè enteryè pye an, podyab gòlkipè a totalman enpwisan. Avec la précision d'un chirurgien. Wi, la précision d'un chirurgien. Ce qu'il y a de plus intéressant, Bébé, c'est appel de balle, le jeu collectif qu'il y a sur ce coup franc, la complicité entre Ronaldinho et l'exécuteur du coup franc, pou ke l ba li l, paske l sollisite l exactement pour le penalty. Paske Philippe, nan moman sa, anpil moun ap pretann nan dezyèm poto oubyen nan sant, apre tout defansè plonje desann, epi la vid, vilnerabilite total. Tout moun konnen se nan dezyèm poto PP a, epi se, dizon, nan pwen penalty a ke l ba li, a ras du sol. Nan pwen penalty a, men ou pa konn sa k enpòtan ankò. Taktikman, pas la reyisi, se le kou taktik. Men kounye a, se nivo teknik pou genyen pou jwe balon an, pou l pa al tèt kan. Wi, pou l pa kraze l pou l tonbe. Fòk ou ouvri balon an, fòk ou rantre anba balon an pou ke w kapab pèmèt li rete o sòl pou ke l pa pati nan, se pa nan simtyè, se sou bò. On doit admirer le professionnalisme de Ronaldinho. La cheville de Pernambucano qui s'est tordue. La cheville de Pernambucano qui s'est tordue. Ou tande pwofesyonèl konsa, ou gen djòb pou al fè. Wi. Sa cheville qui s'est tordue, mwen kwè ke teren ap goumen avèk nou seryezman. Bon, c'est dommage que il faut dire la vérité. Bon, c'est pas à force de le dire, Pépé, finiront par comprendre que il y a une façon de traiter la pelouse. Petèt ke fò wouze l avan, ou petèt ke ou ba li yon tretman beaucoup plus, disons, beaucoup plus souple. Nous ne savons pas, mais en tout cas, il s'est blessé tout seul en plus. Wi. Se vre ke jwè konn blese tousèl sou yon teren ki natirèl, men n ap toujou gen tandans lan, paske fòk nou di tout bagay onèt, n ap toujou gen tandans kwè ke sou yon teren nòmal, le danger est moins grand. Bon, il faut faire quand même confiance à des professionnalismes. Ce sont des professionnels qui ont installé la pelouse, yo pral wè apati se premye reyaksyon pelouz la, li pa janm jwe, pèsonn pa janm jwe sou li pou yo wè egzakteman ki te pwoblèm li. Donk apati de la, yo menm ki espesyalis an la kesyon, pral apòte les correctifs adéquats. Men nou wè ankò jan Pernambucano, li gentan retire soulye l rapidman pou se faire soigner. Glace, glace, la meilleure chose. Wi, e sètènman l p ap kontinye. Ballon pour Descollines, la déviation de Ricardo, oui. Ah, Chris pa vle bay piyay, papa. Dégagement de Belechi. E balon an vin jwenn Josué Maillard. Josué Maillard pour Roosevelt Désir. Roosevelt, la passe la pa bon. Magran jwe li, men se pou Peter Germain. Peter ale, fò m di nou ke gon jwè ayisyen k ap jwe o Brezil nan twazyèm divizyon nan São Paulo. M pa konn nan ki ekip egzakteman. Se Kovski Sainvil ki te konn jwe lateral dwat nan Racing Club Haïtien. On bal de Gréma Barthelmy, men Ti Adriano fè pas la an retrè de la tèt pou gòlkipè li Jules César. On balon pou Pedrinho. Yo pa gen jwè ankò petèt paske ils sont 17. Balon, nou wè Ronaldinho rete nèt, nou kontan anpil, bèl kado. Atansyon, yo pran balon an nan pye li finalman. Men gon bòn nouvèl la, gon bòn nouvèl, Pepe, paske nou make jwè brezilyen refize monte sou civière la, l ap mache la, se kanmenm. Bon, c'est sûrement pas trop grave. S'il peut mettre le pied à terre, Pépé, et marcher comme ça, bon, c'est une petite entorse. Peut-être que L ap fè pridans, wi, pridans. Nou pa bezwen moun vin blese nan kad yo ap ban nou. Avan, pito te fè fot la avan, non. Fè fot la avan, Saint-Cyus. Kounya bagay la kòmanse gate. Non, bagay la gate la. 6-0, et bon, on n'a pas intérêt à ce que ça se poursuive dans la même condition et dans le même sens. Sinon, ça devient quand même difficile à digérer. Jan Pepe t ap di a, ti mesye sa yo menm yo, yo pa vin nan pawòl konsa, yo pi jèn, y ap defann seleksyon. Paske fò y al jwe devan Bolivi. Bèl aksyon ke l mennen, li kite balon pase, li pati avèk Saint-Cyus, manque d'expérience pour Saint-Cyus, et il aurait dû commettre la faute, mais parce qu'il y a des instructions aussi qui sont passées, pour ne pas quand même choquer ces joueurs, puisque ils sont capitaine. Men se ti piti an, Nilmar, 20 ans, ki fè gòl lan, yon balon, oh là là, l tonbe. E se Ricardo Pierre-Louis, balon pou Belechi. Belechi fè pas lan, entèvansyon de Peter Germain. Peter pou Descollines. Descollines konsève. Descollines konsève toujou. Descollines, atansyon, Ricardo Pierre-Louis an pozisyon de hors-jeu, l pa wè sa. Balon pou Roosevelt Désir. Roosevelt jwenn Romulus, Romulus fè l nan sa, ranje kò w do pye. Ranje kò w do pye. Li fè li! E gòlkipè a pran l an de tan, Peter Germain. Yon bòn frap, men l pa t al nan kwen, domaj. Se nan mitan gòl la. Mwen toujou poze kesyon, poukisa yo pa fè l antre depi match? Paske kanmenm, c'est un bon technicien, bon relayeur, et il dispose d'un arsenal de passes agressives qui peut être très bénéfique à l'équipe haïtienne, qui manque justement en ligne d'attaque d'approvisionnement chronique. Avèk mwen bezwen minit yo pase, rete 3 minit. E balon pas pou de Adriano pou Hockey Junior. Hockey Junior, la balle pour Jules César, bon gòlkipè. Avèk mentnan Magran, alors là, il se promène. C'est la balade des gens heureux, là, maintenant. E gen Enrique ki te antre nan plas Jules César la. Avèk yon balon pou Pedrinho, la balade des gens heureux, comme l'a dit Philippe. Ballon de Renato, Renato à droite, li jwenn Belechi, Belechi avèk yon pas, balon pou Pedrinho, Pedrinho kontinye, Pedrinho toujou, ils en veulent ces garçons. Ouh là là, l ap tiye nou nèt li menm, jennonm sa. Sa yo rele Ronaldinho a. Balon an retrè de Roosevelt Désir. Yon balon pou Trude Romulus, Roosevelt, Roosevelt, Roosevelt toujou. Li fè renversement de jeu an pou Gilles. Gilles kontwole balon an, pwatrin, la passe pou Gréma Barthelmy, Gréma en face de lui, e li pase Belechi, atansyon, li pa kapab mete bannann nan, l eseye, bal kontre. Alò, Gréma Barthelmy raple m anpil. Il y avait une possibilité assez sérieuse avec le numéro 8 qui était complètement démarqué, mais malheureusement, ça n'a pas arrivé. Parce que là, on avait une possibilité d'une ouverture. M t ap di ke Gréma Barthelmy raple m anpil David, ki gon ti koube k ap tonbe, l ap eseye kase jwe. Wi, se jisteman Gréma ke nou sot wè toutalè a sou ekran an. Le corner pour l'équipe haïtienne, 6-0 dans un stade plein, un stade heureux. Ballon pour Gréma à nouveau. Gréma fente, men Belechi pa pran li. Li fè l avèk pye dwat li. La reprise, men Peter, se pa son pwen fò. Petèt ke si l te byen evalye balon an, si pa t gon mouvman de Josué Maya, li ta kapab kontwole epi pou l ta tire. Bon, efektivman, men omwen nou fè yon arive devan gòl brezilyen an. Donk, si on les surmultipliait, malheureusement, le temps va certainement nous faire défaut. Si nou te surmiltipliye yo, petèt ke nou ta reyisi e, dizon, enskri le nom d'Haïti au tableau d'affichage. Wi, alò, ban brezilyen an, Moracir, Zagallo epi Parreira, longue balle de Henrique, se ti gadyen sa te chanpyon du monde aux Émirats Arabes Unis. Balon Renato, Renato jwenn Pedrinho, Pedrinho Renato, Renato balon pou Adriano, Adriano pou Pedrinho, Pedrinho, e pas la te twòp an avan, Adriano san fot, balon sòti an touch. E match la pral fini, atansyon nou pèdi balon an, nou ann rete la 6 lan, e à défaut de pouvoir au moins marquer un but. On ballon pour Gréma Barthelmy, passage dans le dos de Frantz Gilles, Frantz resevwa balon an, e kiyès ki vin jwenn Ricardo? Non, balon an retrè, la pas, triangilasyon an fèt, Grema pral santre, Grema drible, li pa jwenn moun, fè pas la jon jenòm, li kontinye toujou, li vin Awoyo, yo pran balon an nan pye li, se te Ricardo, le centre de Gilles, le coup de tête de Chris, dégagement de Pedrinho, balon an al jwenn Descollines, Johnny Descollines, cela se joue sur un rythme terriblement lent, avec un ballon pour Gilles, pour Descollines, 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 Descollines. Attention, Descollines la passe en retrait, la frappe ratée de Gilles. Attention, Gilles pran balon an. Et évidemment, Ronaldinho évite choc la avec un ballon de Grema Barthelemy en retrait pour Peter Germain. Les deux joueurs du Baltimore avec pied droit li. La frappe, Rassol pour goalkeeper. Pas mal, mais avec beaucoup de passivité de la part de l'équipe brésilienne. Le BP a fait la fin du match. Si nous sommes capables de résumer en seulement une phrase, nous sommes capables de dire Brésil joué, Haïti pousse boule. Gen de moun. Oh, Roussel Desi dezabiye Ronaldinho. Li dezabiye l menm. Ronaldinho t ap pote yon bèl nimewo tou. Epi bon, wè sa? Roosevelt dezabiye Ronaldinho. M ap bay kado, wi. Alò bèl kado Roosevelt ta fè yon nèg. Wi, wi. Mwen wè Grema jwenn bal la tou nan men Belletti. Mwen Peter Germain ap chanje avèk Renato. Peter chanje avèk Renato. Paske Ronaldo pa ta sou. Se yon fin de match vraiment un petit peu, pa di décevant, men pou nou rete kanmenm un petit peu déçu. Un petit peu applaudi, Èske ou kontan de pèfòmans sa? C'était vraiment un petit show, sa, il n'y a pas eu de grande poignée. Brésil jwe, li genyen. Se boul, li vire, li vire, li vire, sans avoir eu vraiment beaucoup d'occasions, sans avoir été vraiment médiocre. Est-ce que était totalement à la hauteur de l'événement? Nou pa t kapab à la hauteur de l'événement, nous le craignions, men byen, byen prepare, c'était difficile pou vwè Ronaldinho ki nan yon batay la pou l. N ap tande Blendel pa anba, mesye. Ok.